E ou sou radyo televizyon Inirep an ki twouve l nan komin Kafou. Nou nan jounen mèkredi 7 desanm 2022 kote ke gen yon gwo kokennchenn dife ki pran nan yon baz gaz e se la ke yo stoke gaz, gazolin, dizèl e tou pre tèminal la e ki twouve l nan Tò 12. Eben nou sou plas nou pral brase lide avèk yon jèn gason ki te sou plas. Ou sou radyo televizyon Inirep, se kòman w rele? Joseph Emmanuel. E èske ou ka di nou kijan dife sa a arive pran nan baz gaz la? Bon, jiska prezan ke se yon machin ki te vin bay gaz. Etan ke y ap plen sitèn yo konsa, epi mwen menm m te anndan, m vin deplase, m al chita deyò, e etan mwen chita deyò a, e m tande bagay la fè bri, lè m fè sa m voye je m, lè m gade m wè se dife a k ap ponpe monte. Èske pa gen viktim? Wi, gen 2 viktim. E ki kote yo transpòte yo? Wè, yo, e gaz la yo t ap mete, kounye a men 2 sa ki viktim yo, yo kouri al lopital avèk yo. E si tout fwa ta gen yon mo w ap ajoute, se kisa l t ap ye? Pa gen lòt. Radyo televizyon.